Nan de eksperyans ou fè, kòm ou di se de gason ou pase nan vi w, èske w pran kou deja? Non, m pa pran kou. Men ki jan relasyon sa yo fèt? Paske m toujou gen plan A, m gen plan B. Non, m pa bay kou. Men sou ki baz ou relasyon sa yo pa la jounen jodi a? Relasyon sa pa la, se ke mwen menm m se yon moun depi m pale w premye fwa, m pale w dezyèm fwa, w pa tande twazyèm fwa, e gade w gade w wè pakèt mwen sou do m m ale. M vire m ale. Mwen tòg pa nan pale anpil. E gade w gade w wè l kite kay la. Se yon tòg ou ye? L ale. Tòg feminin. That's it. Ok guys, e Paola pral soti mizik trè byento e ou di se yon remix, se sa? Èske se sa w bay lan lè w pral lage? Non, e pa li m ap lage. Mizik la, tit li se Poto plimen prete m. Poukisa se tit sa w pran? Paske se li k bon. Se li m chwazi. Se li w renmen. Se li m renmen. Tout moun ap anvi tande l. Oh, enben nou pa ka tann non la.